Hello, hello guys. E m ap di nou bonswa e byenveni sou kanal la. E jodi a la se yon jou pou m pale de wobo de trading nan. La m ap pase wobo a yon tès. Konprann? Lè ke ou gen wobo pou pase l yon vrè tès pou wè kapasite l, se mete l sou yon ti 40 ki vrèman ba. Konprann? Lè account lan laj, li gen plis maj benefisyè, men mete l sou yon ti account ki vrèman ba, yon account reyèl ki vrèman ba pou teste l èske l ap blow li. Konprann? Paske majorite wobo nan mond lan, lè w mete l sou yon ti account ki trè ba, li plis gen chans blow li ke li pwofitab. Anben se eksperyans sa m fè, m diminye miz la trè ba, m met miz la 0.35, epi m mete l 10 dola sou yon kont, ok, epi m ap eseye wobo a. Sa e wobo a k ap mache la. Wobo a, 10 dola a, li gentan fè, m sot konn talè a, li fè 2 dola sou li, fè kont lan moute a 12 dola 78. Konprann? Sa vle di m fèk met 10 dola, wobo a gentan fè m, e li moute a 12 dola 78. Objektif la, se fè 3 dola. Paske, m te di nou aprann fè 10 pousan sou kapital nou pa jou avèk wobo a. 10 pousan se deja enòm. 10 pousan se deja anpil. 10 pousan de 200 dola se 10 dola. Depi w fè 10 dola, w stop li. Ou wè ti bouton sa la, se bouton pou stop wobo a. Yn fwa ke ou fin satisfè a pwofi an. Si m gen 1000 dola sou kont mwen, m ap vize 10 pousan de 1000 dola. 10 pousan de 1000 dola pa jou, se 100 dola pa jou. Ou konprann? E 100 dola pa jou, si w gen 1000 dola. E se pa vle di lè m gen 100 dola m pa ka fè plis non. Men nan trading fò gon bagay ki rele risk management, fò aplike l, fò pa twò bezwen fè anpil kòb sou mache a. Tout moun ki renmen rich oubyen fè anpil kòb yon sèl kou, w ap pèd anpil yon sèl kou. Se règ trading nan sa. Trading nan mande pasyan, li mande konsistans. 10 pousan kapital ou nan yon jou, se enòm. Ou konprann? Se enòm paske market la pa gen pitye pou pèsòn. E avan ke m pral esplike de wobo a plis la wi, men e m ap fin esplike ti sa m ap di la. 10 pousan se deja enòm mwen di nou. Si w gen 300 dola, vize 10 pousan de 300 dola, 10 pousan de 300 dola, m kwè se 30 dola pa jou. E se de 5 a 10 pousan. Si moun nan pa vle riske plis toujou, ka vize 5 pousan. 5 pousan se bon. 5 pousan se bon. Ou ka vize de 5 a 10 pousan si w gen 100 dola. Ou gen 300 dola tou de 5 a 10 pousan. Ou gen 1000 dola de 5 a 10 pousan. Si w vize 5 pousan sou yon account 1000 dola, e w ap fè 50 dola pa jou. Si w vize e 10 pousan sou yon account 1000 dola, ebyen w ap fè 100 dola pa jou. Se deja trè bon. E wobo sa, m ap use li la nan yon tandans ki opoze. Se pou m teste kapasite l wi. M ap use li nan yon tandans ki opoze. Lè n ap gade la, n ap gade la, trade type se call. Call vle di tandans osyè. Sa vle di lè wobo ap monte. Lè mache ap monte di. Ok? Lè mache ap monte, wobo sa prèske pèt la minim, m te kapab di. Si l ba w 19 win, an franse 19 gen, li ka ba w 2, 3 pèt. Nou konprann? Sa vle di win nan toujou pi wo ke pèt la. Men la m ap teste l nan yon kont ki vrèman ba, ki se 10 dola. Kòm li gentan ban m 12 dola 15, n ap gade. E m ap teste l sou yon kont ki trè ba e m ap teste l nan yon tandans ki opoze. Se pou m wè kapasite l. Sa vle di la, m pa, sa se pou m fè videyo sa jis pou m moutre nou m ap teste wobo a nan move tan. Non sèlman yon tandans ki opoze, la l sou volatility 75 premye endèks. Ok? E market volatility 75 premye endèks la, m ap gade l nan ekran m nan la, li a tandans besyè. E m pa ta dwe ni nan tandans sa. E m ni pou m teste kapasite l. Kòman l ap reyaji? Paske wobo a li menm, men sa, wobo sa men sa l fè li menm. Li analize chak grenn bouji k ap fòme sou grafik la. Depi li pran de pozisyon nan vityèl. Sa vle di li pran de pozisyon an demonstrasyon. Depi l pran de pozisyon an demonstrasyon yo pase, enben l ap pran twazyèm nan an reyèl. E sa fè w ap remake la, virtual, reyèl, virtual, reyèl. Ou wè l al pran, l al fè yon loss, won. Piske l al fè yon won, li fè yon won, enben de pozisyon e nan virtual, bay yon pozisyon nan reyèl, epi l fè win. Li fè won la, li fè won la, ebyen li fè yon pozisyon nan reyèl, li fè loss. Men, sèl sa m di nou, wobo sa a, li fè tout mwayen pou l rekipere pèt li. Konprann? Li fè tout mwayen pou l rekipere pèt li. Nan trading fò w pa emosyonèl. Dèske w wè wobo a, li menm li fè pèt, w ap kouri etenn li, non pa etenn li. L ap rekipere l kanmenm. Se yon asirans m di w la. Wobo a ap fè tout mwayen pou l rekipere, lè l fè pèt, sa vle di trading nan ou pa ka evite pèt la, men lè l fè l, l ap rekipere l kanmenm. Sa vle di w ap tèmine an pwofi ke l vle ou non. Ou konprann? Se kite wobo a mache. Donk la, m te met 10 dola sou account lan, objektif la se 13 dola. Sa vle di 3 dola m bezwen fè sou li epi stop. 3 dola, 3 dola plis ke 10% de 10 dola. Ou konprann? 3 dola se plis ke 10% de 10 dola. Paske 10 dola m te depoze pou m teste l la. Ou konprann, nan yon account ki trè ba. Donk, videyo a ap long wi. Paske videyo a ap pran tan pou l fè sa l ap fè a. Men m ap poze li tanzantan, m ap reaktive l. E pa reaktive, e pa poze wobo a non, m ap poze screen recorder a. Tanzantan, lè l ap ogmante, m ap reaktive, reaktive jiskaske l rive a 13 dola. Ann swiv. Ban m poze li la. N ap gade wobo a la k ap mache toujou la. E n ap gade li gentan rekipere. E n ap gade la, li a, pwofi m a 12 dola 55. Ok? Pwofi m a 12 dola 55. E nou menm objektif la se fè 3 dola sou 10 dola. Ok? E objektif la se fè 3 dola. Kou l fè 3, kou l rive a 13 dola, m ap stop wobo a. Ou konprann? M ap stop wobo a. E tankou ou menm, e lè w gen 100 dola sou li, e nan moman la mache a li a opoze. Sa vle di l ap desann. Sa vle di la m ap teste l nan moman ki pa bon. A yon kapital ki trè ba. Pou m moutre nou efikasite a. Si m te ka moutre nou videyo mache a pandan m ap fè sa, e aplikasyon p ap ban m posibilite sa. Ou kwè? Ok, aplikasyon ta sipoze ban m posibilite a. Ok, wait. Wait. Ok. E kòm nou gad la, sa se ekran òdinatè m. E ban m moutre nou. La se ekran òdinatè m, ban m rale l. Ok. La, gade kisè sa. N ap gade la, m a 12 dola 78. Sa vle di m prèske fè 3 dola ke m bezwen an. La, pa bliye se kont de reyèl di. Se yon tès sou tandans opoze. N ap gade la, n ap gade mache ap desann. Konprann? E kòman m ta fè la m afiche grafik la pi long. La m nan volatil 75, premye endèks. N ap gade bouji sa a la. Sa se yon bouji besyè. Ok? Sa vle di m sou yon minit. M moun wobo a depi anlè. Sa vle di mache a an desandans. Ok? Mache a ap desann nèt. Mache a desann, l ap desann la, wè. W ap gad bouji sa pou wè. L ap desann. Sa vle di li pa ta nan bon moman pou m lanse wobo a. Piske mache a ap desann. M lanse l menm pou yon tès. Pou m moutre nou. Se pa pou m moutre nou pou ni nenpòt lè non. Pou m moutre nou efikasite l. Powerful. Sa vle di la li kontwole sistèm nan kòman pou l antre tout ti pwen. E wè la l bay, li ban m 5 win. Wobo a 5 win la. Si n ap gade la. 5 win, 3 loss. Ebyen, se paske li nan tandans opoze. Lè l nan bon tandans win, li nan bon tandans osyè lan, apèn ka, li kapab ba w loss, menm ou pral ba w yon loss, ou ka wè 21 win, 10 win. Menm pa di kò l p ap bay loss menm, paske se trading, ok? La moun li nan tandans ki opoze. N ap gad la, e nou wè ke nan bouji sa a, gad nan anlè a, nan ekran n ap gad la, se yon bouji osyè di. Ok? Kounya la, li vin, li besyè, l ap desann. Sa vle di li opoze. E n ap gade la, la, li pran yon vityèl, e n ap gade bouji a ap desann. Konprann? La, li pran de pozisyon wonn. Kounya li pral pran yon lòt pozisyon nan reyèl. Si pozisyon sa pase nan tandans opoze a la, li ta sipoze tou ban m 13 dola la. M ta sipoze tou fè 13 dola la si li pase nan pozisyon ke li pral pran. E nou toujou nan tandans opoze a la. Ok. Gade bouji k ap fòme la, se yon bouji besyè. Gade ekran videyo a, ekran videyo a, n ap kontwole mache a. La l soti an pwofi. N ap gade la, li pran pozisyon an, li soti an pwofi. N ap gade pwofi a la, li soti a 0.17 santim de pwofi. La mwen a 6 win, sa vle di m a 6 gen, 3 loss. Pandan ke mache a nan tandans opoze. Tandans opoze a ki se sa. Konprann? N ap gad nan ekran sa la. Sa vle di mache a a yon bouji wouj. E m pa ta dwe lanse l nan pandan mache a bouji wouj. Pandan mache a ap desann, piske se yon wobo call li ye, se lè l ap monte, l ap pwofitab. E se pou montre nou efikasite, se pou montre nou bote, se pou montre nou pèfòmans sistèm nan. Ou konprann? E avèk, m diminye miz lan tou, met pase m yon ti kòb 10 dola, m met miz lan pi piti toujou pou m teste efikasite l. Konprann? E n ap swiv toujou. E otomatikman l ban m 13 dola. M kontan 10 minit, videyo a 10 minit, ban m poz li, m ban m 13 dola, m ap revini ankò. M ap reaktive screen nan ankò pou m ka tou wè l, pou m ka tou fèmen. Paske m kontan 10 minit, m pa vle videyo a twò long, l ap ban m difikilte pou m upload. E efektivman la, n ap gade, mwen gentan fè 13 dola la. Ok, n ap gade la, m gentan fè, m te kòmanse a 10 dola, epi tou, e mwen fè 13 dola pwofi. Sa vle di, m fè 3 dola pwofi sou 10 dola. Sa vle di la, kont lan monte a 13 dola. E si m ap di la, mwen fè 30 pousan. Mwen fè 30 pousan pandan mache a li menm, li t ap bese. Sa vle di li nan tandans opoze a. Li pa nan vrè tandans lan. M tou poz li. Ou wè, m poz wobo a, m poz li talè. M poz wobo a nan bouton sa. Ok? Se la m poz wobo a. Epi tou, men 13 dola pwofi a la. Nou mèt gade l. M rale l. M te kòmanse a 10 dola. M fè 3 dola pwofi sou 10 dola avèk wobo a. E se konsa. Ok, se konsa. E ou dwe gen konsistans. Sa vle di la m fè 30 pousan de kapital mwen. 30 pousan de 10 dola, se 3 dola. M pa di moun al fè 30 pousan. Si w fè 30 pousan de 100 dola, nan jounen se 30 dola w fè. M pa di moun al fè 30 pousan, 10 pousan se deja satisfè. Nou konprann? 10 pousan se deja satisfè. M dezaktive videyo sa. 10 pousan se deja satisfè, m pa di moun al fè plis ke sa. Ok? E chak jou fè 10 pousan se deja satisfè. E ou menm ki enterese avèk pran wobo sa, pa bliye anvan ke nou wè tout videyo sou YouTube de wobo a. E anvan wobo, anvan pran nan kòm refè yon zoom avè w, anvan moun nan pran, kontakte m sou WhatsApp pou ka pran wobo pa w la. 100 dola. Mèsi. Bon trading. Epi tou, gen wobo pa w la pou fè ti revni w pa jou.